Bonjou, yon gwo bonswa, e avèk chak grenn moun ki pral tande voice sa. Jodi an se vandredi, vandredi 15 septanm 2023. E m ap fè voice sa pou mwen kapab reponn avèk yon jounalis dominiken e pandan yon emisyon ki ta fè konprann ke e ke yo ap bay Barbecue kòb e ke pou vin kanpe travay k ap fèt nan Wanament lan. E m vle moun Wanament konnen, m vle pèp ayisyen an jeneral konnen e ke mwen salye kouraj ak rezistans moun Wanament ap fè nan moman an kote nou ap pale la. E mwen vle pèp ayisyen an konnen, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, mwen renmen peyi sa a anpil. Mwen pote peyi sa a nan kè m. E tout sa Bondye fè m posede, m posede l nan peyi an. E mwen toujou di sa, m ap mouri nan peyi sa paske peyi sa, m pa yon apatrid, m renmen l anpil. M pa yon trèt. M pa t ap janm ka pran lajan nan men yon lòt peyi pou m vin trayi pwòp peyi m. Mwen p ap janm fè sa. M p ap vann, m p ap vann konsyans mwen, m p ap vann nanm mwen. Menm jan m wè seri de politisyen ayisyen fè l. M p ap vann konsyans mwen, m p ap vann nanm mwen. Menm jan m wè seri de biznismann ayisyen fè l e ke pou enterè e ke yo detwi peyi sa. Bèl ti peyi ke nou renmen anpil lan. Okontrè, moun Wanament sipoze konnen e ke mwen menm Barbecue m ap sipòte yo. M ap sipòte yo a tout kè m, a tout nanm mwen. Tout sa m kapab fè pou m ede yo nan batay y ap fè a la, mwen menm Barbecue m ap fè l e ke mwen kanpe avèk yo e ke mwen bò kote nou. Pa okipe okenn ti jounalis ki vin ap fè divèsyon e ke pou ki vin ap di ke yo pral ban m kòb pou m vin kanpe anfas nou. An. Sa m vle nou konnen, sa m vle nou konnen, ki fè m te fè silans, m potko janm pale. Se paske a chak fwa pèp la ap fè yon mouvman, e ke nou menm ki gen zam lan men nou, nou antre pou nou kore mouvman an, yo itilize, gouvènman defakto kriminèl Ariel Henry an, itilize jounalis kowonpi ki ap viv an Ayiti ni aletranje, e ke pou fè kwè mouvman yo se mouvman gang. Jodi a, lè moun Wanament kanpe, l ap bay gwosè leson sa, mwen menm Barbecue m fyè de moun Wanament. E moun nan Nò yo toujou di nou se moun ki gen fyète. Mwen fyè de nou. Mwen fyè de sa nou ap fè jodi a. E mwen bò kote nou jan m sot di l lan. M te pran tan m mwen pa t pale. Se te jis pou yo pa t vin di se gang k ap fè mouvman. Kontinye la. Kenbe, pa fè bak. Paske jodi an, peyi sa se pou nou l ye. Mwen felisite nou ankò pou bakòp sa ke nou ap bay Leta. M felisite nou, paske nou deside bay Leta yon bakòp, byen ke Leta sa nou wè, sou plan diplomatik, nou pa gen okenn moun pou ki reprezante nou. Nou pa gen moun pou ki pale pou nou. Se yon ekip tchoul, yon ekip restavèk ki gen nan Leta sa. Jodi an, m fè voice sa pou listwa e pou laverite, pou lemond antye konnen, pou pèp ayisyen an konnen, m pa yon trèt, m pa yon apatrid, m pa t ap janm pran lajan e ke pou m vin kanpe anfas pèp mwen. Moun Wanament anpil kouraj, anpil fòs, m avè nou. Menm si m pa la an chè nan Wanament, men nan lespri m, m ap swiv tout sa k ap pase. Mwen kanpe bò kote nou. Mwen renmen nou anpil. Nou menm Ayisyen moman an rive pou nou met tèt nou ansanm, pou nou aprann viv ansanm. Ann viv ansanm pèp ayisyen. Jimmy Cherizier sot pale pandan 3 minit e 48 segond konsènan deklarasyon sa ke jounalis la li menm li te fè. Ebyen, Jimmy Cherizier li menm li retire tout dout te ki genyen nan tèt, alò ki te genyen nan tèt tout Ayisyen ki ta vle pran l pou yon mèsenè. Ebyen, Jimmy Cherizier li menm li pote solidarite l avèk moun nan Wanament, li di moun yo li menm li kanpe rèd rèd kou pikèt dèyè mouvman sa, menm si moun yo pa wè l fizikman, men li toujou prezan nan sa k ap fèt la la. Antouka, Jimmy Cherizier li menm, li pa t neglije lonje dwèt li tou sou gouvènman an plas la ki p ap regle anyen pou pèp ayisyen, e li menm tou li mande ak moun yo kontinye voye pikwa, voye pèl, voye mato, brase mòtye, degaje yo, kou mèt Janjak pou kontinye avèk konstriksyon kanal irigasyon sa a yon fason. pou yo kapab wouze jaden yon fason pou yo fè plis manje nan peyi Dayiti. Pa bliye yè nou te fè yon emisyon konsènan yon voice ki te pran lari e nou te mande avèk moun yo sou fwontyè la pou yo te fè anpil pridans, pou yo pa pran nan pwovokasyon, pa kite pèsonn k ap vin mete yo devan pou ta mande yo pou y al atake oubyen al tire a boulè wouj sou dominiken e nou menm tou pa bò isit nan kad yon kominike gouvènman Ariel Henry a mete deyò, nou pa konnen èske se pawòl y ap bay pou fè ti bebe dòmi, men nou wè nèg yo itilize vwa diplomatik, se yon bagay ke nou menm nou apresye, nou bat bravo lakontantman pou sa, jan gouvènman Ariel Henry a li menm li reponn gouvènman dominiken an, nou bat bravo lakontantman pou sa, e yon tak o tak, youn ap tire sou lòt, se pa sa k pral rezoud pwoblèm nan, okontrè, pral genyen plis pwoblèm antre 2 peyi sa yo. N ap sòti nan sa ki.